Bi videyo aswè a se pou m vin pale avèk Ayisyen kèlkeswa kote nou ye nan mond lan. Kisa nou vle m fè? Depi 2021 m ap travay. Nan tout ti kwen, nan tout 10 depatman peyi Dayiti, m ap travay avèk jèn ayisyen pou devlopman peyi a. Lè m fini pa wè ke jèn ke mwen genyen nan 10 depatman yo, yo santi yo pa ase, m santi yo pa sifi, mwen vini sou rezo a. M vin pale avè nou. M konnen nou tout kouch sou rezo a. Kisa n vle? Kisa n vle? Kisa n ap deside pou pitit nou, pou pitit pitit nou? Nou chwazi kite pitit nou nan peyi etranje ap pran imilyasyon? Y ap fè rasis avè yo? Nou chwazi kite pitit nou an Ayiti ap vyole maten, midi e swa, pa ka manje, pa ka bwè? Nou chwazi al lekòl pou aryen an Ayiti? Nou pa ka travay? Nou oblije al kenbe zam? Kisa nou vle? Mwen menm mwen angaje m piblikman. Mwen pote tèt mwen volontè pou m travay pou peyi m. Men nou pa pran m oserye. M kontakte tout atis ayisyen. Yo pa tande m. Blogè sou rezo a, yo pa tande m. Yo pa chwazi tande m. Yo chwazi inyore m. Kisa n vle? Mwen gen tout kalifikasyon. Si m vle ale kòm anbasadè nan Nasyon Zini an Ayiti, mwen kapab. Mwen gen tout kontak. Nou vle m vini la avèk Aristide kanpe devan nou, lè sa n ap pran m oserye? Nou vle m vin la kanpe avè nou avèk Martelly bò kote m, se lè sa n ap pran m oserye? Nou vle m vin la kanpe avèk Joe Biden, avèk Justin Trudeau kanpe devan nou, lè sa n ap pran m oserye? Jounalis ayisyen, blogè ayisyen, pèp ayisyen an jeneral avè nou m ap pale. Kisa n vle? Nou vle rete chak jou n ap plenyen se ameriken k pa vle n avanse? Nou plis ke 12 milyon dabitan? Kisa n vle? Ou menm jèn ayisyen, ou vle fini lekòl ou, vin nan peyi etranje, vin pran imilyasyon, al travay nan yon metye ke ou gen kalifikasyon depase pou li? Se sa n vle? Nou vle mete pitit nou nan menm sitiyasyon sa a? Nou vle fè vi nou ap kenbe zam an Ayiti, se sa n vle? Nou pa pran m oserye. Nou menm atis ayisyen, nou vle chita, n ap kriye pou views, n ap kriye pou album nou pa ka achte, pou mizik nou ki pa ka vann, pou ankadreman nou pa ka jwenn. Kisa nou vle? Mwen pote tèt mwen ban nou kòm yon jèn fi ki kalifye, ki gen tout ekspertiz pou travay pou peyi a. Nou inyore m. Mwen bouke. Mwen kontakte mizisyen atis ayisyen pou m fon kanpay de sansiblizasyon. Yo youn pa reponn mwen. Men si nou te wè m te kanpe la avèk Wyclef, si nou te wè m te kanpe la avèk Jason Derulo, si nou te wè m te kanpe la avèk yon atis etranje, nou t ap pran m oserye, pa vre? Nou t ap chache kontakte m! Admèt ke se nou menm ki mete Ayiti kote l ye a la. Jis pou nou rete n ap pleniche. Oh! Peyi etranje pa vle nou avanse. Men ki efò n fè? Wi m ka al chita nan Nasyonzini, men avan m rive la, mwen vle fè kanpay de sansiblizasyon an, se sa m di nou. Nou inyore m? N ap regrèt. Make sa m di nou an. Pita ap pi tris. Nou vle fè vi nou chita n ap mache dèyè politisyen. Viv entèl aba entèl. W ap fè vi w konsa. Pitit ou ap pase ladan l.